Bonjou, bonswa tout fanmi m yo mezanmi ki toujou ap sipòte m sou rezo a. Kote lè m ap gade nou di pou Ariel Henry bay pouvwa a 8 è nan maten mezanmi kote nou di Guy Philippe pral fè prezidan nan peyi a mezanmi. Kijan nou panse yo pral nan man fè yon san eleksyon mezanmi pou nan man rive pran yon moun ou mete sou yon pouvwa san pa gen yon moun ki vote l tankou Ariel Henry mezanmi nou menm si Ariel Henry se premye minis li te ye mezanmi avè yon moun ki pa menm premye minis nan yon peyi mezanmi pou nou rive pou nou pran nou mete l chita sou yon pouvwa kijan nou panse bagay sa yo jounen jodi a gade jan gen kidnape k ap fèt an Ayiti kote m ap gade yon dam ki gen 50 ane jan nou menm nasyon ayisyen rive bann gang sa yo ki nan peyi Ayiti a lè m ap gade yon lapolis ap bay pèp la gaz nan moman sa epi l ap bandi yo menm ap kidnape malerez an Ayiti kote m ap gade jan yon dam ki gen 50 ane jan yon bandi prann yo pran kay li mezanmi lè fini l al nan lòt kay vwazinay pou yo ba l yon ti kiyè manje fò l dakò bay nèg yo fanm jounen jodi a n ap pale de Guy Philippe avè Ariel Henry 2 gang nan peyi a nou menm nasyon ayisyen kijan nou panse peyi sa pral avanse e yon sèl moun pa t ap janm ka rive avanse peyi a tankou lè n ap pale de Guy Philippe pral chanje peyi a nan ki fason Guy Philippe pral rive chanje peyi a pou jan m wè peyi Ayiti ye kote gen tout bann gang sa nan peyi a nou menm nasyon ayisyen kisa nou deside fè lè nou menm nasyon ayisyen lè n ap fè bann bagay sa yo lòt peyi ap gade nou tankou Guy Philippe ki te nan prizon Guy Philippe nan man rive kounya pou w vin met yon nèg atè sou yon pouvwa kounya ou bezwen fè prezidan yon nèg ki te nan prizon kote nou pase yon kote nou pase nou wè yon moun ki te nan prizon bezwen fè prezidan nan yon peyi ki valè moun sa genyen ki valè nou wè lè yon moun nan prizon genyen jounen.